Mwen se Nathania Periclès, mwen gen 23 an. M ap evolye nan domèn dans isit ann Ayiti depi mwen gen laj 10 an. Mwen monte sèn, m ka di premye fwa, 10 an. E mwen kòmanse evolye nan yon sant kiltirèl ki pa t twò lwen lakay mwen, ki sitye nan Sant Owo 6, ki rele Sosyete Koukouy. Ladan l mwen pase anviwon 6 a 7 an e ap monte sou sèn, evolye e nan sòti, deplasman, plizyè lòt bagay. M kite lekòl klasik pou m ale nan fakilte, m vin al frekante fakilte etnoloji. Mwen kòmanse frekante twoup tankou Bazilik Kreyòl, Ajal, Dawome. Ladan yo mwen evolye e se lè sa m kòmanse ap monte sou plizoumwen ap frekante de espas pi gran, kote gen plis moun, kote moun kòmanse ap konnen m. Aprè mwen vin frekante Sèk Gramsci, kote mwen evolye pa sèlman nan domèn dans men nan teyat tou. Aktyèlman mwen ap etidye an plastik e nan arts kote e mwen se yon espas mwen entegre resamman. Mwen fè chwa ar plastik la se pou plizyè rezon tankou mwen vle kontinye pratike oubyen ogmante kapasite m e nan domèn penti paske mwen twouve ke mwen evolye deja anpil nan domèn dans deja avèk anpil twoup mwen toujou ap danse, toujou ap monte sou sèn e mwen fè yon chwa pou etidye ar plastik. Dans pou mwen pa sèlman yon divètisman, men se yon ar kote mwen fè pase ansanm sa m santi, e sa k fè m byen, sa k fè m mal tou. E nan stil mwen yo, stil mwen danse yo, yo ale nan stil dans e patisipatif, dans e piblik yo. Dans sa n di dans patisipatif, se stil dans yo danse nan lakou, ki pa fòseman egzije yon ansanm pratik, ni yon teknik, yon pwofesyonalite, men li tankou dans e dans piblik yo ki nesesite yon ansanm de preparasyon kòporèl e ansanm de pratik, teknik, dans yon metriz. E mwen marande dans piblik yo avèk dans e patisipatif yo pou mwen fè pase ekspresyon m, pou m fè pase sa m santi. Mwen pa danse tout stil de dans, ni tout ritm, ni tout e mizik, paske e sa m danse yo, se vle fè pase, se sa m vle, se ansanm de revandikasyon m yo, se fason m pale, se fason m di non. Mwen, dans mwen se fason, se yonn nan, se libète m, se libète nanm mwen, libète pou peyi m tou. Paske antank jèn, e sa reyalite peyi a touche m, e yonn nan mwayen pou m fè, pou m di non, pou mwen moutre sa, se nan lè m ap danse, paske pou moun ka remake sa, se gen anpil e doulè, anpil emosyon nan ekspresyon kòporèl mwen yo lè m ap, lè m sou sèn. E dans an Ayiti se pa si fasil ke sa, paske deja pa gen twòp espas kote moun ka aprann danse. E yo piti, yo minim, e yo trè kategorik nan sans sa. E yo vize yon gwoup moun ki restren. Sa vle di yo pa bay priyorite avèk tout kategori klas sosyal an Ayiti. Men, mwen menm, m ap lite pou sa. Se sa k fè nan travay mwen, ti sa m konnen, mwen toujou rive fè anpil moun, pataje l avèk anpil moun nan vil pwovens. Travay mwen fè avèk grenn pwonmennen nan loray nan Lavale Jakmèl. Travay mwen fè tou avèk djondjon, Martin Télémaque nan Petit Trou de Nippe, avèk yon bann lòt ke m prèske pa ka konte. Se pou m di ke tout moun, tout kategori, tout klas dwe gen aksè avèk kilti nou, avèk pratik dans nou yo, yo dwe konnen l. Deja, gon bann jèn ki pa vrèman konn valè kilti ayisyèn nan. E di li vrèman enpòtan pou tankou jounen jodi a, 29 avril, pou nou pa sèlman kòmanse danse, monte sèn, men pou nou poze tèt nou kesyon tou, kisa dans lan reprezante ann Ayiti, kòman l ap evolye ann Ayiti, konbyen ekòl de dans ki genyen. Men se pa sèlman monte sèn, fè bèl, di Ayiti gon bèl kilti, epi ot, pandansetan, de jou an jou, ap gon kote de jèn ki pa menm konn kisa ki dans fòlklorik ayisyèn nan. E di la, nou mande yon bann travay, menm ki deja gon konesans sou sa, pou non sèlman apwofondi konesans yo, men pou nou chèche aprann moun, ede lòt moun, e laji kad la, pou plizoumwen yo gen yon aksè avèk sa. Paske sa, o plizoumwen, ap yon travay, nou kapab di, lè n ap poze pwoblematik dans ann Ayiti, e di plizoumwen, w ap gon kesyon. Men se pa sèlman, e m panse jodi a se yon jounen pou refleksyon tou sou dans. Se pa yon jounen sèlman pou n chita danse, men se yon jounen refleksyon sou dans. Ann ale platonnen, o bin fil lamizè. Sou trip nèg ak fanm k ap chemi, o wi, ann al koupe moso solèy. Pot bay tout sa ki nan fènwa. Ann al chèche.